N ap di bonswa a tout moun k ap gade Movie Lakay. Nou an dirèk de Little Haiti Cultural Center, and I have with me a very, very, very important person with me, which is a legendary, Mr. Bob Lemoine. He's about to tell us, we just finished watching the movie called Dozado, and it was super, super, super nice. And he's gonna tell us what's going on, what happened with the movie, and how did it come up with the concept, and the whole nine yards. Monchè, ou wè Dozado, si pa t gon on jeyan a la dimansyon de mesye Richard Lumarque, ki la, ki se pwodiktè pwojè a, lide a, Dozado pa t ap fèt. Se depi ane pase ke misye chita avèk nou, li dakò avèk lide pou nou soti èv sa a. Men mizè ke nou pase nan èv la, se yon bagay ou pa ta imajine w. Ou gade, ou menm ou gon apresyasyon nan sinema, ou wè kijan se yon dyalòg ki difisil pou aktè. Nou pase anpil mizè avèk aktè ki pa ta ka jwe wòl la. E si yon fim ki pa gen aksyon konsa, pa t gen bon aktè, li t ap tonbe. Donk, se le moman pou piblikman, kòm tout kote, sou entènèt, atravè lemond, yo pral tande sa m ap di aprè l, pou m rann omaj a ce grand monsieur que j'ai appris à considérer comme un jeune frère, mais qui est un rude travailleur, qui s'appelle monsieur Richard Lumarque de RTT Solution. Richard, se yon nèg, li se yon public adjuster, e li gen anpil bèl bagay ke l fè, men l ap aprann fè moun konnen l kounye an kòm un producteur de film, amant de cinéma, et lui-même aussi comme acteur. M ta swete toutalè nou poze misye yon ti kesyon, men mwen menm m kapab di w ke èv sa a, se te yon challenge li te ye. Pou rive fè de moun sa yo rete nan yon grenn pyès pandan tout tan y ap pale a, pou yo kapab pa kite aksyon an tonbe e ke gon mesaj k ap pase epi gon bagay enteresan k ap di. C'était très dur. Rolibel ke w wè la a, lè li jwe yon bagay, ou gen enpresyon se yon moun ki te pase nan pi gran enstiti, nan pi gran inivèsite kote yo aprann ar. Erezman l gen talan. Erezman ke nou jwenn yon Reynald Delerme ki se yon gran aktè, ki dabò double de reyalizatè, pwodiktè e metè an sèn, ki fè ke film, e m ka di film, m ka di èv sa reyalize. Men si pa t gen Rolly, si pa t gen Reynald, m pa t ap menm parèt nan sa m fè a. E si pa t genyen Richard dèyè a, se kòmsi n t ap pèdi tan nou. M panse ke se yon ansanm, se yon ekip ki fè sa nou fè a gen siksè. Èske w ka dekri wòl sa ke ou sot jwe anndan an? Dekri fanm sa a, fanm total kapital sa a, yo rele Iris. Iris se yon fanm de la, sa yo rele haute société d'Haïti, an. Entre guillemets. Li se yon fanm, donk, bon, yo kidnape l, bon, kankou sa rive anpil moun, yo mare l dozado avèk yon moun ke l pa konnen. Men, donk, o debi, se yon chòk, e m ta menm di, m p ap di kiltirèl, men m ap di se yon chòk de de sosyete diferan k ap fèt o debi. Sa vle di ke li pa kab, anviwònman kote l ye a, li pa abitye anviwònman sa a, donk l ap pale anpil, l ap joure, e pa fè fo sèman menm, l ap wonfle, sa enève l, l ap dòmi sou li, l ap lage tèt li sou li, de bagay konsa. Donk gen chòk sa o debi. Men sa k bèl la, se ke o fur et à mesure ke jou ap pase, è ap pase plito, e ou vin wè ke Iris avèk Parfait Fausset vin konprann yon bagay trè enpòtan e ki al odela de dozado. Sa vle di ke yo konprann ke si yo pa met tèt ansanm, yo p ap soti kote yo ye la. Donk, se yon paralèl avèk peyi Dayiti, si nou menm nou pa konprann pou nou met tèt ansanm, n ap pèdi peyi a. Donk, se apeprè, se sa ke mwen menm panse mesaj ki pi enpòtan. Epi bon, gen yon mesaj pou fanm tou, ki pa a, en, fò nou pa ka pase sou li. E gen yon mesaj pou fanm, kote ke fanm vanyan yo, paske, eskize m, m pa gen anyen kont gason, m adore, j'adore les hommes. Excuse-moi, BL, c'est l'homme, l'homme. E, men, gason montre ke echwe sou sèn politik la. Ou konprann? M panse ka gen plas pou fanm. E m panse ke Iris pale de sa, l pale de fanm vanyan yo, lè yon jou yo di mo pa yo, paske yo poko di mo pa yo, bagay yo ap chanje. Bon, Fò m di ke se youn nan pi bèl eksperyans ke m fè nan karyè mwen, antan ke sineyas e antan ke komedyen, antan k aktè, paske sa te ban m okazyon, aprè petèt yon trantèn dane ke m ap dirije moun, m ap dirije lòt aktè, m ap dirije tèt mwen kòm aktè. Donk, sa te pèmèt mwen chita nan plas yon aktè kounye a, epi se yon lòt reyalizatè ki de kalib k ap dirije m. E youn nan bagay m sonje ke m te toujou mande tout aktè m lè m ap travay avè yo, sè ke mwen di yo, ekout, se mwen ki zye w, se mwen k ap mete w an sèn, donk fè m konfyans. Donk kounye a la, se te tou pa m pou m fè yon lòt nèg konfyans, paske se li menm k ap mete m an sèn. E efektivman, ou ka konprann ke aprè 30 an de karyè, se pa yon bagay pou nèg rete pou di ke, bon, ekout, m pral mete tout karyè mwen an je nan men yon nèg. Men m kwè ke se pa t mal chwazi, se pa t mal pati, ke kanmenm se te Bob Lemoine ki te gen opòtinite sa a pou l te fè l an premye. E m gen enpresyon misye vin ouvè pòt la, paske Marc Anthony Dollerme, ki pitit mwen, ki se sineyas tou, se misye ki te vin gen okazyon dirije m antan ke reyalizatè pou la dezyèm fwa. Mentnan, pou nou retounen a Dozado, o nivo komedyen, o nivo aktè, se te yon grann opòtinite pou mwen, paske Bob te vle fè soti nan mwen menm dot talan ke li menm li te jije ki nan mwen menm, li te fè m konfyans pou yo. E kòm li di m, m oblije kwè li, kòm li di m ke mwen te ba li yon pèfòmans ki te a satisfaksyon pa li. Donk mwen di l mèsi, sa fè m plezi. E m ap pwofite di tou ke si talan an te monte d'un autre cran, se pa t konsa l te rete l monte d'un autre cran, se te osi gras a moun ki te mare dozado avè m nan pandan tout jou sa yo e pou tounaj fim nan. Mwen vle pale de Iris, ah, m ap di Iris, m toujou ap sonje Iris, cette grande femme de Dozado. Kijan w te santi w pandan ou te nan karaktè la e ou detache w de ou menm pou ou vin yon pèsonaj ke ou pa janm rankontre, ki se premye fwa? Kijan w te santi challenge la? Bon, se te pa fòseman fasil, paske dabò e kondisyon yo, e nou te trè cho, m gen enpresyon jou sa a te dwe fè 105 degre, daprè m, paske vrèman nou t ap transpire, e se pa t manti. E lefèt de ke n te atache tou, de men dèyè avèk de pye yo, e donk se ou pa gen anpil mouvman ou ka fè, e se te trè enkonfòtab nan sans sa a. Donk, e pou rive pèfòme an menm tan, donk, jan ap di an, jan ou ta di l an anglè, it was a challenge. Men ke, e, donk, men se te trè enteresan, mwen te trè kontan jwe wòl sa a, ki trè diferan de lòt wòl ke m abitye jwe yo. Men se te trè, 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 trè byen. Well, the idea of the movie actually was brought up by Mr. Bob Lemoine and Willie Bell. They came up with the idea of it. Bien entendu, as you know, sometimes you can have an idea to create a movie, but there are certain restraints, like financial restraints, that prevent you from producing the movie you want. So when they came up with the idea, I sat down, I reviewed the script, and I thought it was an excellent idea. The way they had it, two actors for such a long period of time, and you saw the movie, you really need to have talent. Me, I've always believed personally that we have a responsibility. Lorsqu'on a des personnages comme légendaires comme Monsieur Lemoine, qui font partie de la culture haïtienne, se yo ki gon eritaj pou kite pou nou, e yo vin bò kote w, yo gon pasyon pou bagay, yo gon lide pou li. M panse ke se yon devwa ke nou menm nou genyen, sitou tout jèn pwodiktè ki deyò a, ki ta renmen fè yon bagay pou kominote ayisyèn nan, that we get involved in those projects. That's why I decided to become involved in the Dozado project. Because after I read the scripts, and then again, Bob Lemoine ki ladan li, epi Rolly Bell ki se yon bon aktris, alò nou chita, li pran yon pakèt tan, m p ap ba w manti, se yon bagay ki te vrèman konplike, paske kounye a, fò nou te jwenn yon aktè ki pou kapab ak pati sa, paske se pa yon pati ki fasil ditou, kreyòl ki pale an, se kreyòl ke w pa vrèman tande tout tan, men se kreyòl ke granmoun lontan ka konprann, e ou wè pa gen rete ladan l, e yon aktris lan reponn avèk anviwònman aktè a, reponn avèk anviwònman aktris lan. So, nou te pase de, twa, menm m kwè apeprè sizyèm aktè pou nou jwenn pou jwe wòl sa. Se te pi gwo pwoblèm nou te genyen nan pwodiksyon Dozado. Se jwenn yon aktè ki kapab pwodui l jan yo pwodui l lan. E lè nou fin fè etap sa kounye an, se, you know, a lot of cutting. Actually, the whole shooting was a lot longer than what we saw tonight, I can assure you of that. Epi kounye an, se pou cut and paste, pou kenbe istwa lan vivan toujou, pou ba moun yo enterè pou gade li, san ou pa pèdi twòp ladan l. Alò, se te de pi gwo challenge ke nou te genyen yo. Kounye a, lòt challenge ke nou genyen, se pou nou pwomo li nan kominote ayisyèn nan, pou yo kab apresye jan spektatè ki aswè yo gade li kab apresye l menm jan. So, kounye la, èske ou pral rete nan kominote ayisyèn nan? Èske se yon bagay ki pral gon yon varyete ladan as a producer? Èske se yon bagay ou pral ale pi lwen ke kominote ayisyèn nan? Malerezman, nou fè fim nan an kreyòl e fransè. Alò, nou, akoz de sa, nou limite vrèman pou kominote ayisyèn nan. Nou te vle fè l, paske li baze sou kidnaping, ki yon pwoblèm ke peyi nou ap soufri de li anpil sèjousi, pwoblèm kidnaping nan. Li te fè yon ti bese, kounye an m tande rekòmanse ankò. Alò, nou panse ke menm si nou mete yon ti imò ladan li, men pou raple kominote ayisyèn nan ke se yon bagay ki vre, ke Ayisyen nou yo ap soufri de li an Ayiti kounye an. Ou konprann? E so li pou strikteman pou kominote ayisyèn nan kounye an. Men lòt pwojè ke nou genyen, nou antisipe pou nou atake diferan kominote yo, amerikèn, espanyòl. As a matter of fact, pwochen fim ke nou pral pwodui, ke m pral fè aktè ladan li, gen panyòl ki pral ladan li, sa ap gen pati panyòl ladan li. So, you know, we have to grow as a community and branch out. Men kounye an, fò nou monte New York pou n al pwomote Dozado New York City, tout kote gen tout gathering of all the Haitian people that will be able to appreciate the talent that it takes to do a movie like that. Paske vrèman, the acting skills in that movie had to be, like, above standards to be able to accomplish the work that we were able to see tonight. Ah, si se dènye aparisyon m, bon, kisa m ta di? M konnen gen anpil ki ta renmen m retrete wi, men m poko ap retrete. M fèk kare la. Bon, mwen di sa an blag, men m fèk kare la paske gen yon nouvèl jenerasyon k ap fè sinema jounen jodi an. E mwen menm, Bob Lemoine e dot sineyas, nou la pou n toujou trase wout lan, trase chemen an, e toujou fè yo konnen ke lè yon ti jan devye de wout ke yo sipoze fè a, pou n kapab di yo, e mesye atansyon, nou devye de tèl fason, nou devye de tèl fason. E nouvèl jenerasyon an gen de trè bon film ke l ap mete deyò, men malerezman fò m di l tou, e gen anpil film ki pa menm merite soti, k ap soti. E, men kòm se nan Bozar ke nou ye, ou pa ka di nèg la pa eksprime tèt li. Donk nèg la gen dwa eksprime tèt li, li gen dwa fè film li. E sa sèlman n ap eseye fè nou menm bò pa nou avèk yon sektè nan nouvèl jenerasyon an, avèk Bob Lemoine, etsetera, se pwopoze des films ki d'une certaine qualité, ke to ou ta, ke piblik la pral vin di ke, hey, lè m tande fim entèl, m ap degaje m mwen pran li, men lè se fim entèl, m ap reflechi anpil anvan m tann li. Donk piblik la, se li menm ki pral bay vèdik final la. Donk, m ap di tout moun ki renmen e ki ankouraje sinema ayisyen, mèsi. M ap di Movie Lakay mèsi pou travay ke l ap fè a, asire l ke li la, nan tout fim. Paske Movie Lakay di w li menm se pa wòl pa l pou l al di w tèl fim te bon, tèl fim pa t bon, se pa bagay pa l li menm, li vin montre w men fim nan. Donk, toujou kontinye la, e n ap kontinye travay la ansanm pou n monte, pou n mete sinema ayisyen a bon pò. Ki dènye mo ou ka di ki pou atire moun k ap gade w kounye a la, ki pou fè vin gade movie an? All right. Si ou te dekouraje avèk peyi w, si ou pa t met nan tèt ou ke te gen moun ki gen panse, ki gen lide pou yo chanje de bagay, pou ke Ayiti repran pye vrèman, vin wè Dozado a, paske l gon mesaj patriyotik trè fò ladan l. Non sèlman du côté des deux acteurs, des deux personnages, men surtout de l'actrice, de Rolibelle, ki pale pou fanm yo. Fanm yo, yon ti jan yo mete yo de kote, swadizan se le sexe faible, men l gon pakèt gwo mesaj ke l bay ki ka fè fanm repran konfyans e bay peyi yon lòt fòs.